Le poulet bon, hein? Kote w jwenn bagay koze de poul sa? E lapoul yo di ye menm. De poul pa m nan, li bon. Lapoul yo di w. Kaka voye sou mwen tande! Ou vire do w pati, ou pa kite yon goud nan kay la. Ou vini, ou jwenn manje. Kounye a m di le poul, w ap di m lapoul. Ou konn sa k pase? Poul pa m nan se le poul. Cheri, e lapoul yo di, ok? Poul pa m nan mwen menm, sa m ap manje a se le poul. Lapoul yo di men. Bon, sa ou boule gramè moun yo, kote w jwenn fransè sa menm? Tande, poul pa m nan. Sa w pa konn kot lajan an sòti a. M ap manje a se le poul. M mèt pa konn kot. Nera ko Nara kote lekòl oubyen ki bò te lekòl menm? M mèt te lekòl nenpòt kote, poul pa m nan. Sa m redi achte ou pa konn kot lajan an sòti a se le poul li ye. Cheri, lapoul yo di tande. Le poul, poul pa m nan ye. Poul pa m nan se le poul. Le poul. Le poul, chéri. Kòman w di? Le poul. Ou pa ta kwè sa. Kòman? Kòman? Sa w ap manje a toutalè? Le poul. Le poul. Waw. Le poul. Le poul la sanble bon vre. Exact le garçon! Sa vle di, ou dakò e le poul? Sanble lè gen le devan epi bon. Ou dakò e le poul? Kanpe, kanpe. Ki jan de gason ye menm? Le poul. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa vle di, ou tèlman poko m ap pale avè w. Le poul chéri, le poul. Wi, se le poul. Wi. Men, fò kanpe, fò kanpe. Kounye a w oblije aksepte se le poul, jis pou w ka manje yon manje san w pa konn kote lajan sòti. Le poul chéri, le poul. Mesye m fè semèn nan m ap ri. E pou visye. Sanble le pye le poul sanble bon, le pye le poul. Apa w manje plis pase m. Le pye le poul. Ki bò fanmi kòb la sòti m achte? Le poul. Monchè, pa respekte w. Paske wala bon un peu le poul. Pa respekte w. Apa le poul pi gou ke la poul. E kòman le poul te gou la? Ou pa kwè nan poul. Le poul chéri. Se sa m ap fè kounya. Se sa m ap fè. Kèt mesye. Oh, ay kwis le poul la oubyen yat le poul? Egare m ye! La poul pa gen tout vyann sa yo non. E le poul, ou tèlman le poul w ap vin bay sa yo. Si nou kwè. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen.